Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Bon pou dat m ap frape la pitit. Oh, ki mirak! M ap mache, sa k pase? Oh, sa fè lontan wi nou pa rankontre. Pitit, w ap pi joli. Ban mwen ti Oh, oh. Al chita non. Oh, mèsi bokou. Wi pitit, kisa w t ap regle la? Dat m ap frape la nan ti zòrèy, zòrèy kòm si m fè pou mal. Ah bon, e, ou konnen, nèg te just poste yon ti labib paske ou konn se nan labib lan solisyon vi an ye sitou. Li ba, li pou menm. Wè. Gen bagay pou pa ri. Men poukisa? Kon fè ap li labib. Bon, ou konnen. Plis solisyon an se nan labib li ye. Ou menm epav sa, se la w vin chita? Men sa w di, sa w di, bon depi maten m la a. Bon, poukisa w la menm? E ou nan yon kay ke ou menm pap fè anyen bon. Ou ap lave veso yo, men ou menm pap fè anyen. Travay nan kay la, se mwen menm. Manje a, se mwen menm. Tout bagay nèt se mwen menm. Bon, e poukisa ke mwen menm menm te pran la menm? Di mwen byen. Ah non. Enben cheri, m te pran w, ou t avè m, men pa tchoul mwen w te ye pou sa. Ou pa t janm tchoul mwen non. Oh, e sa mwen di w la? Si ke m al travay, fòk ou te ka fè travay andedan kay la wi. Non, m di w, menm jan ke ou pa tchoul mwen, m pa tchoul ou tou. Oh, men sa ka rive m kapab travay bagay sa yo, m konnen m kapab travay. Men ke w menm, m pa tchoul mwen non, w ap ede m, tande, ede m, ok? E dayè, w ap pa di mwen yon mèd la, paske ou pa al travay. Sof sa sèlman ke ou menm fè la se chita nan men bout kay la, tcheke fanm, manje. An, lè w kwè ke mwen menm pa di w anyen, pou mwen panse ke se konprann ke mwen menm pa vle konprann ou. Antoulèka frè m, mwen ap toujou sa jodi a. Ou kwè semèn sa la se dènye semèn. Si ou pa fè yon fason pou ou menm aranje sa, se bat pou do. A men sa w ap di m la? Sa w ap di m la? Ou konsa ou rete ou pa lanmou? Hein? Mwen kapab toujou pale pase la se kay mwen li. Se mwen menm ki ap travay. Fè tout sa ki gen ladann. La se kay mwen li, ok? Ok, si se te kay mwen li ye, sa w t ap fè? Si ke w te fè devwa dòm ou, ok. Men la, ke se ou menm ki fanm nan, se mwen menm ki gason an. Mwen kanmenm di sa ke m vle dedan vye bout kay mwen, ok? A men ok. A men, w a mete m deyò. Oh! M pot la gran ouvri wi. Ok, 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 kisa m fè la menm? Sa m fè la menm? Mwen di w konsa pou ede m, pou ede m, ede m. Ou p ap travay. Kisa k vo m la menm? Di m. Men sa ka rive. Oh. Gen de nèg ki pa konn travay. Gen de nèg, gen de fanm ki pa al travay epi nèg k ap travay. Sa ka rive lè sa e fanm nan k ap travay. Non, non. E ki kote ke w wè sa rive? Ah non, ok, m konn kijan m ap jere sa. Èske ou menm ou konn sa la? Èske ou konsa la, wi. Wi, sèl mwen ki genyen kòb, sèl mwen ki konsa. E sof ou konsa la. Ale non. E sof ou konsa la, ok? E sof ou konsa la. Ou mèt ale, ma jere, ma konn kijan m jere sa. Mwen di sa deja, wi. Semèn sa ou ban mwen? Mwen, wi. Semèn sa. Ah, ok, dakò. Èske ou menm tande? Ok, ok. Ebyen, ok. Bon wi, pitit. Sa fè lontan wi nou pa rankontre. Sa vle di ke chak jou, chak jou m toujou ap panse, se kòmsi m ap di kèt, kilè m ap rankontre ansanm avè w? M toujou anvi wè w, m toujou, se kòmsi m toujou gen apresyasyon pou ou. E prèske nou pa janm rankontre. Sa k pase? Ah, ou konnen, bagay, m pa ka mache ankò. M pa ka mache anpil. Serye? M pa wè, m pa wè. Pa ka mache, men kisa. Epi ou pa konn kay mwen, ou pa ka vin nan kay mwen tou. Men non, ou konnen m ap travay, m pa gen tan. Lè m vini, lè m vini, m pran bib mwen tou, m pa gen tan. Sa ka rive, alò nou ka, dayè se zanmi l ye, oubyen nou plis kòmsi. Fò nou pran ti tan pou nou wè. Ban m di w non, se fò imigre mwen ye. Wi, mwen se yon kretyen. Kòman fè chak fwa ou wè m, ou toujou sou koze bagay sa yo, toujou sou. Sa pa vle di ke si yon moun kretyen ou pa kapab itilize yon moun, sa pa vle di sa. Sa pa vle di sa? Se fidèl nan legliz ou pou koze, pou koze avè l. Se pa anyen. Se serye? Wi, se serye. Men non, men sa, sa pa, e pa nan labib sa ekri. Sa pa vle di yon moun pa kretyen si ou ka chèche pwòp moun ke ou Men pa yon payen. Ebyen wi, bon, mwen vle, mwen vle ou kite, se kòmsi kite mond lan pou al viv menm kote avè m. Pou m kite mond lan? Wi. Bèl bagay. E se tou, yon bèl joli tankou ke m renmen w. Kòman w ta pral fè w ap mache nan yon mond kòman yon moun anndan legliz? Enben, e sa k fè m di w sa? Se moun anndan legliz yo pou w renmen, men pa mwen. Non, m ap toujou renmen w paske se ou m renmen. Se byen. M p ap twò rete non. M pral ale. Enben, m ale. Sa k pase? Avwa. M te gen kòb machin pou m ba ou. Non, mèsi. Ou pa bezwen enkyete w pou sa. M ka pa vle pran l. Poukisa chak fwa mwen ba ou yon kòb pou peye m moto ou di non, ou pa vle? Bon, m pa mennaj ou. Epi poukisa chak fwa ou menm, lè w wè m toujou ap ofri kòb? M pa mennaj ou, m pa ka pede pran kòb nan men w. Ou konprann? Ni tou, sa ka rive m pa vle pran l epi yon lòt moun pran l, m ka pa mennaj ou. Men mwen, m p ap pran l. Si ce que j'ai. Ou wè, monchè. On fanm konsa m bezwen chè men sa son ti zanj sa pa ka gen fanm konsa chè sa son ti diri 100 pay men chè men. Fòkè, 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 fòkè. Oh, sa k gen la tchou? An nou koze m gen la. Ah, m poze frè, sa k regle? Lè w ap pale de di, de sesi, de sela. Ah, monchè. Genlè. Yon ti fanm k ap rele w. Ah, di manzè w okipe monchè. Di manzè w okipe. Aprè mò a, on maymounen 100 pay. Maymounen 100 pay. Ki misye ap vin jwenn bagay sa, maymounen 100 pay? Oh, sa m te ka di tou monchè. De kiyès w ap pale la? Ah, monchè. Sa panse m pa dòmi. Sa manzè genyen? Bon, m met telefòn nan sou silans. Di manzè, di manzè w ap pale. On kòb m t ap ba li. Di manzè, an men tou desann volim nan non. Di manzè, di manzè, di manzè w ap pale oubyen mete l sou mod avyon non. On kòb m t ap ba li. L ap pede rele m depi maten m pa janm pran apèl la. Kounye a l ap pede eseye rele m sou lòt nimewo ankò. Manzè fou wi. M pa nan jwèt ansanm avè l. Matou wi. Depi wè sa w gentan kraze. Pa kraze. Ou gentan, ah. M pa menm jan avè w non. Kòman sa? Mwen lè w ap rabese m konsa Emil. W ap pale, w ap pale de ti maymounen 100 pay. Sèl konsèy m te ka ba ou, mwen m vin di ansanm avè w, lè m di w maymounen 100 pay la kòmsi w pleyonas. Baz, ou konnen maymounen pa ka pa gen pay ladan l. Aprè mò a on fanm baz, m pa kache di w se mwen menm baz. Fanm sa e nan fènwa m mache ansanm avè l menm. Wè lè w t ap jwe kwen avè l avan an. M pa t vle, m pa t vle rele w menm. Yo, men ki pwoblèm ou gen ansanm avèk manzè? Manzè lèd baz. Yo, ban m di w yon bagay. Non, lè fanm lèd sa yo menn, ou konnen yo pa fasil. Depi w al ladan yo tou kole. Tande yon bagay. Sa w di a li gen yon pa de verite, men pa bliye men fanm lèd yo bezwen love tou frè. Bezwen love tou? Ya. Yo bezwen, ban m di w, imajine w, si jan w ap, tankou w ap rabese fanm lèd, w ap minimize fanm lèd. M pa minimize l non baz. Men lè w gen pou madanm ou men li pa janm ka ansent pou w, fanm lèd sa yo, depi w ale w tou kole. Ah, sa w di a, se, ou wè se nèg ki. m pa macho. Wè, yon macho tankou m. Yon macho? A monchè, yon macho tankou m, fanm pa ka ansent pou mwen. Bagay sa, pa gen bagay sa, tande papa. Fanm nèt toujou dous menn, ou p ap menm gentan kòmsi pwoteje tèt ou. M ap ba l 4 kas. 4 kas. M gentan sou 2. W ap ban m nouvèl nan. M gentan. Se mwen ki di w, frè. W ap ban m nouvèl, frè. Se mwen ki di w. Kiyès sa? E, papa w pa la menm? Misye anndan wi. Ah, se anndan m kal kote l? Non, non, m pral rele misye. Tèlman bezwen misye la menm. Sa w gen la menm? Tèlman bezwen w la menm. Wè m sot byen lwen la, wè m vin jis la kote w. Menm panse w pa lakay ou. Ah, nèg pa t lakay la, nèg te deyò la, nèg tèlman gen aktivite bagay ap rezoud la menm. Ah, m konnen w gen aktivite, menm pandan w gen aktivite menm gen pwoblèm. Ah, ki pwoblèm ou gen konsa la? Oh, yo, pou kote m vin la baz, yon leson m bezwen ke m pase, yon bagay m bezwen m fè nan bagay ou a, nan bagay peristil ou a. La m di sèl ou k ka, sèl ou e sèl ou m konnen m fè konfyans, m konnen ou k ka jere sa m mwen baz. Ou konprann sa m vle di w la? Tèlman fatige la menm. Ah menm si w fatige, w a defwa te fatige menn. Bon, bon, lè w bezwen w vin kote m. Bon, m di w m bezwen yon bagay kounye a w pral fè fason w jere sa m mwen. Sa m vle di w la? Men èske w gen kòb? Èske w gen kòb kach la? Ah m gen ti bras la men si m pa t gen ti bras m pa t ap vini. Sa m vle di w la, m konnen m gen ti bras. Tèlman gen pwoblèm la menn. Bon pwoblèm nan. E m si kwè pou wè, wè si m fin jere sa, sa m pral wè jere a mwen, w ap gen kòb nan men w. Ah m sot fè yon travay pou Jovenel la, li pa peye m non menn. Malgre w wè l bon la, li pa peye m non. Ou toujou ranse ou menm. Ou toujou ranse. Fò kòb mwen la, fò kòb mwen la. Eh pa gen pwoblèm non menn, sa n ap fè, sa n ap fè. Ah ben ok, pa gen pwoblèm non. M pral frape pou ou. Sa ou ansent ou menm? Baz banm di w. Ah, pa ansent w ap di an men, m di w pa, m di w, tande, m di w pa di bagay sa ankò. Kòman m renmen l nan men. Bon, pa renmen w al ladan menm. Banm di w yon bagay. Wè, m ap ba l 4 kase, m gentan sou 2. Ou pa wè lanwit m te fè l vini? Lanwit, E tripotay ou wi, landjèz ou wi ki fè. Ok frè. Yo men, afè bagay sa w ap di la fanm lèd, bagay radòt. Lè w gen bagay sa ou pa bezwen vin pale ansanm avè m tande frè. Yo, m lage tande frè. Al blaze lòt fanm. Yo, yo, ou gentan fè m nève papa. Yo, m lage tande papa. E paske ou pa t lè m wi frè. Ok, ale. M pa ret sou ou non frè. W ap ban m fiyèl tande. Fiyèl. Fiyèl mwen. Ah, èske monchè. Manman pa ka pa gwòs li. Ah. Kite jis foto ale tande. Menm lè wè pa gen anpil bagay la papa. Gwo bagay m ap ba w la frè. M pral voye fanm nan nan de bra mwen frè. La m pa konnen la, pot kòb mwen ban mwen la. Ou fè travay, m ba w bon travay. E kale m kòb. Fè travay sa pou ou, w ap bezwen 510 goud pou met atè. Pa gen pwoblèm papa, yon fwa depi kòb la la, depi m bezwen bagay la baz, m ap jwenn li. Ah, on vin poze. Sa k gen la menm? Ou wè richòl la nan tèt mwen la. Ah, ou konnen fò n rale l. Tèlman gen pwoblèm la. Madanm ou jalou anpil. Oh, anpil, oh, kòmsi w te konnen, kòmsi w te konnen, baz, kòmsi w te konnen. Ou gon ti manmi la. M janm te panse pou ou. Wi, wi, pou sa m vin la menm. Pou sa m parèt la. Kòmsi w te konnen. Wè m konnen si m pa t ap jwenn m pa t ap vin la. M konsa w di a e sa. Ou bezwen frechè, ou bezwen tout bagay ou nèt. Wi, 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 wi. Granmoun nan wè nan ou sa. Wi, pou l okipe m bagay sa yo. Menm si pou m okipe granmoun nan tou, pou granmoun nan te okipe m, pa gen pwoblèm. Ou pral fè afè w mache. Wi. Emil? Fòk m bon, fòk m bon sèvis wi. Mwen pou al dèyè patat la. Wi. Paske sèl fason m wè, se ti granmoun, ou wè ti granmoun nan gen ti bagay, gen ti bras. E ou wè granmoun nan gen kò wi. Wi. On vye granmoun bagay. Li gen kò, li gen kòb. Oh, li gen ti kòb mwen, li gen ti bras. Men mouchwa. Mouchwa sa m ba ou l. Mouchwa nan men w lan, w ap tann dam nan prale, w ap frape l dèyè do l 3 fwa. Ou wè lè m ap pale avè l epi m ap tann lè l vire. W ap tann lè l vire. Wi, wi. W frape l dèyè do l 3 fwa. 3 fwa, ok. Pa gen pwoblèm. Aprè sa, w frape l dèyè do l 3 fwa. W ap pran mouchwa a, w ap mete l nan pòch ou. Mouchwa sa, avan w pote l ban mwen, w ap bezwen, w ap gen bagay la pou w achte, rale mennen vini. W ap bezwen fè mont, w ap bezwen lwil poupe, w ap bezwen bazilik pou m pafime mouchwa a byen ba ou. Apre sa, tout 3000 dola m ban mwen. Menm kote a? Non, e pa menm kote a. Pote 3000 dola m ban mwen. Kilè pou m pote l? Kou travay ou fin bon, ou met pou 3000 dola m ban mwen. Ah, ok. Sa di lòt sa w di m yo, achte m achte. Achte pou achte yo. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Ok, bat, ok. Ah, ok. Aprè sa ou prale. Lè m fin achte bagay, pot bagay, pot mouchwa ba ou. Mouchwa ban mwen. Ah, ok. Aprè sa ou prale, pa vire gad dèyè. Ah, ok. Ok, gason. Ok, dakò. Oh, kote m ye la?